Men kisa ki fè lopital yo pa gen moun ankò? Konn ki rezon? Paske tout moun kounye a yo konn remèd natirèl e remèd yo efikas. Si ou se yon moun ki gen ren fè mal, fè sa. Pran kèk grenn sitwon vè, lave li. Lè ou fin lave li, fann li an divès ti moso. Tout ti pati blan ki vini nan sitwon an, jete l. Apre, konplete li avèk lay. Pa bliye, fòk ou retire po lay la. Kounye a ou pral mete tout engredyan sa yo bouyi. Kite l bouyi anviwon 10 minit. Afè ren fè mal, rèl do. Èske sa poko rive tout rèl do ap fè w mal? Fè sa. Pou nou fini, konplete li avèk yon ti kiyè safran. An bon kreyòl la, se li yo rele jenjanm jòn lan. Kòman ou pral konsome li? Konsome li on tas chak 6 mwa. Mwen pa di chak mwa, mwen pa di chak semèn, mwen pa di chak jou. Chak 6 mwa konsome on tas. Avan ou fè li, kontakte doktè ou. Epi.